nou an estidyo Loudjina Sincère. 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 Loudjina Sincère, se imaj ti demwazèl sa ki fè vrèman le tour rezo sosyal yo. Donk, sou zam ki nan men l, li rale sou lòt kamarad de klas li. Men Loudjina vini nan radyo a la maten an pou l esplike ke jan yo pran l lan, se pa sa l ye egzakteman. Li plis fè konprann ke se ta yon mizansèn ke yo ta ap fè. Donk, malerezman, direksyon lekòl la pa okouran yon tèl mizansèn. Yo pa jwenn otorizasyon lekòl la. E yo itilize lekòl la, inifòm lekòl la. Loudjina, ou la, Sincère, ou se konsène prensipal, se ou ki te gen zam nan men ou, pale a popilasyon an pou esplike rezon ki sa k kache dèyè inisyativ sa. Bonjou. Bonjou. M pale pli fò, Loudjina, paske m wè lè w t ap rale zam nan, ou te met fanm nan fanm ou. Donk, ou wè imaj yo, ou wè tout rezo sosyo yo, kote zam ou nan men w, ou rale sou de lòt ti demwazèl. Nan ki espri, nan ki entansyon ke w te fè l? Bonjour tout moun. Jodi a mwen vin la se pou m defann tèt mwen kote ke tout moun ap di se pou gason ke m t ap goumen avèk zanmi m nan. Se pa vre ditou, se yon elèv ki vin avèk zam nan, zam nan se pou ti frè l li ye, se yon zam jwèt. Li vin avè l, men timoun yo toujou ap. Yon elèv fi? Wi. Ki vin avèk zam nan nan valiz li? Wi. Ok. A ki entansyon l vin lekòl lan avèk zam nan nan valiz li? Ou pa t konnen? Ou pa konn poukisa l vin a zam nan? Non. E ou te konnen l gen zam nan? Wi, paske li te konn vin avè l deja. Li toujou vin ak zam nan nan valiz li? Li te konn abitye a vin avè l, men sa fè yon bann tan l pa vin avè l, e se lendi an la li vin avè l. Lè l konn vin lekòl la avèk zam sa a, sa l konn vin fè? Èske li konn fè presyon sou lòt elèv yo pou fè konnen l gen zam, etsetera, etsetera? Ki jan l konn itilize l oparavan? Non, li pa konn fè presyon sou elèv yo, li jis konn kite l nan valiz li. Nou menm kòm kanmarad k ap fè menm klas avè l, nou pa janm mande l poukisa li toujou vin ak zam sa a nan valiz li? Non. Nou pa t janm mande l sa? Non. Vwala, ou menm ou rive nan yon kafou, ou prete zam nan nan men l, ki sa k kache dèyè entansyon w lan? Entansyon w lan se te kisa? Se pa ke se pa mwen menm ki pran zam nan nan valiz li, se li menm ki di m konsa ke kòm mwen wè w pale tankou yon aktris ayisyèn, vini nou eseye fè yon montaj fim, paske m toujou ap di timoun yo ke m renmen sinema. Kounye a la vrèman vre, m pran zam nan, epi tou, nou kòmanse fè fim nan, epi vwala ke talè gen lòt elèv ki t ap filme a, li te kite sou telefòn li, apre sa, n ale, epi tou, nan demen, li di m konsa gon kouzin li ki mete videyo a sou estati l. M di l efase l, vrèman vre, li te gentan efase l, men gon elèv nan uityèm ane a ki te pran videyo a sou estati l e ki pòs li. Loudjina, yon inisyativ konsa, se yon mizansèn, jan w sot esplike an. Poukisa mizansèn nan fèt avèk inifòm lekòl lan? Poukisa se nan yon sal anndan lekòl lan? Èske n te jwenn otorizasyon lekòl la, direksyon lekòl la? Èske l konnen ke nou anbake nou nan sa? Paske m santi ke se yon jwèt y ap fè, paske l renmen sinema. Sètadi se pa yon bagay yo te fè pou pibliye. Sètadi se pa yon fim ki fèt kòmsi ki gen yon montaj ki fèt, ki gen yon bagay, se pa yon bagay serye yo ta pral fè avè l. Ou konprann sa m di w lan? Se spontane, se yon bagay spontane. Se tankou mwen menm lontan, avan m te jounalis, donk m te toujou ap fè jwèt avèk ti bagay nan men m, ou konprann? Fè kòmsi m ap fè repòtaj. Ou konprann? Men yon moun te ka pran l, li pibliye l, men ki pa gen ankenn rapò avèk. Se pa yon bagay serye. Se sa k fè ke yo pa t bezwen otorizasyon lekòl la, paske pou li, se yon bagay y ap fè, epi pou yo kenbe antre yo. Men ki deyò. L'intention vaut l'acte sètèn fwa, e sa fè nan operasyon ki ap fèt sou wout Petyonvil lan, minis enteryè lan, Audin Fils Bernadel toujou nan operasyon yo, ou wè ke yo trè strik avèk yon seri de nèg ki te anndan yon machin. Gen fo zam. Epi ak fo zam. Yo oblije arete yo otomatikman. Paske moun ki pa konn zam nan, depi w rale l sou li, moun k ap gade videyo sa a, fòk li konn zam. Mwen, depi jan m wè Loudjina leve revolvè lan, Ou wè sa se yon bagay lejè. M pa gentan di w sa. Mwen di w, m pa kwè zam sa se yon bon zam. Paske l leve l avèk yon rapidite. Èske w konprann sa mwen di w lan? M pa kwè l se yon bon zam. Men, moun ki pa konn zam, ou rale stil zam sa sou li, l ap kraponnen. E sa pou m bezwen konnen, se lòt elèv fi an pou m ta jwenn, pou m konn ki entansyon li ki fè l ap plede vini lekòl lan avèk zam sa a tèl ansèy pou yo jwenn zam nan pou Loudjina prete pou fè mizansèn nan. Èske se te mizansèn nan ki t ap fèt jou a zam nan te vin lekòl la, m pa t ap gen okenn pwoblèm. Èske yo jwenn otorizasyon direksyon lekòl la, m pa konnen. Men Loudjina di manzè ap gen abitid pote zam sa a nan valiz li. Si l ap pot fo zam nan nan valiz li, lè l jwenn yon bon tou, oubyen lè l jwenn zam papa l kèlkonk, l ap vin lekòl la avèk li tou. E imajine ki dega l ka fè. Se la mwen mande entansyon an. Donk ou menm ou pa t konn entansyon demwazèl lan ki fè l ap plede vin lekòl la zam nan. Ou pa konn poukisa. Nou pa janm mande l poukisa. Non. E nou pa janm denonse sa tou nan direksyon an. Non. Atèl ansèy nou prete l pou n fè yon mizansèn. Wi, ou se papa Loudjina, pa vre? Mesye Bob, bonjou. Bonjou. Mesye Bob, bon, e ou ka bliye mwen, mwen m sonje w, paske depi lè w te nan direksyon an, m vin aprè w. Ok. Nan DGI Santral. Oh, pafè, pafè. Mwen menm, se Lourdes César, se nyès mwen. Ok. Ki yon ansyen korespondan isi an, Radyo Karayib. Ok, ok. Yè aprè midi, lè mwen vini sot travay, paske mwen menm, m se yon anplwaye DGI. Ok. Lè mwen vini sot travay, lè m vini sot travay, mwen jwenn, e, pandan m chita nan salon lakay la, m ap pale avèk yon zanmi nan telefòn, m tande madanm mwen resevwa yon apèl. Lè madanm mwen resevwa yon apèl, paske mwen, premyè sa m fè chak maten, mwen ouvri radyo, mwen fèmen dam yo, ap tande konsèy ou konn ap bay yo. Mèsi, se byen. Paske lè m fin fè tout pou ou ka tande, paske ou konnen sitiyasyon peyi a dejenere nèt. A wi. Mentnan gen kèk moun fò w ka tande moun nan pou e paske mwen menm m vin avèk yon kab la pou m montre nou a kisa m wonfle. Mwen menm se wonfle m wonfle. Ok. E pa bat m bat, m wonfle. Sa vle di disiplin nan lakay ou li ankò de miz. Ou pa youn nan paran demisyonè yo. Mwen pale, men m bay baton sou sitiyasyon n ap viv Ayiti. Wonfle a pa rekòmande, se pale pou pale avè l. Mesye Bob lè ke madanm mwen resevwa apèl la, se yon demwazèl ki konn ap fè, e paske li nan koral Wesleyèn de Kafoufèy. Li konn al danse nan yon seri de, menm nan Ona semèn dènyè al danse. Ok. Kounyela, demwazèl la mande madanm mwen èske l wè sa l wè a. Madanm mwen di non l pa wè, li di ban m fè yon videyo pou li. Lè l voye videyo a ba li, madanm mwen ap montre m videyo a, m tèlman sezi, sitou madanm mwen fè tansyon wo, tansyon madanm mwen konn moute 17 konbyen. Ah, ou pa bezwen di m. Lè madanm mwen montre m videyo a, gon pwofesè k rete tou prè bò lakay mwen, ki nan lekòl la k fè kou pou yo. Nan direksyon lekòl la e de moun yo pè. Se pwofesè sa k ret bò lakay mwen avèk yon lòt reskonsab m pa raple m non an. Kounye a m gentan kouri m al chèche pwofesè a, m di pwofesè vin gade nan kisa ti pitit la lage m. Pwofesè a vin lakay mwen, nou pran nimewo telefòn manman lòt ti dam nan ki te vin a zam nan, nou rele l, nou di l maten an bonè, paske m tande pral gen mès nan lekòl la. Mwen di maten an bonè fòk n al nan direksyon lekòl la san ke direksyon an poko voye rele nou. Epi lè m. Pwobableman direksyon e sou rezo sosyal yo tou l pral wè. Paske mwen menm sa fè m mal, m gen pitit tou, ti gamin 12, 13 an sa yo, 14 an sa yo, lè yo nan laj sa yo, yo mande yon rega apwofondi, yon rega parantal apwofondi sou yo. Men gen de medya, m wè k ekri ki di lè gade w voye yo lekòl nan klas katriyèm, nan goumen pou gason, gade, se sa mwen li tout lannuit lan. E sa fè nou vini nan jounal lan maten an, nou di, selon enfòmasyon yo, ta sanble, men nou pa pran sa rezo sosyal yo afiche an. Men kanbyenmenm, m konnen s on chòk pou fanmi an, s on chòk pou madanm ou. Lè m fin tande enfòmasyon an, epi m rele pwofesè a, epi m rele manman demwazèl la, m di fòk n al nan direksyon lekòl la maten an. Men lè m, maten an, lè m fin kòmanse tande nou jounal, premyèman m tande tit la. Si m te gentan tande w tande pale de tit la, ou te pale sa nan tit la, ou t ap gentan rive. Kouri rive la. Ok, ok. Men lè m poko tande, premyè sa m fè, epi lè aprè lè m leve pou al benyen, lè sa m tande enfòmasyon sou Radyo Karayib. Kounye a m tou pran yo, m poko menm al nan direksyon lekòl la non. Wi, wi, ou pase nan radyo an kòm paran responsab. Kòm paran responsab, Trè byen. Si l premyèman, yo pral nan, li pral nan egzamen katriyèm. Wi. Paske sa li se yon move imaj pou lekòl la. Pou lekòl la. Ki kapab menm frape yo de pli grand sanksyon disiplinè lan, mete yo deyò menm. Ka menm mete yo deyò, m di bon, premyèman, paske m konnen prèske tout moun nan peyi a ap tande w. Wi. Mwen kouri vin la. pou n te ka ede m frape pòt direktris lekòl la. E pa gen pwoblèm, donk n ap ede ou, epi m ap ba w yon memo pou bay avèk direksyon lekòl lan, paske direktè lan, nou devlope de trè bon rapò pou kapab kite yo fè egzamen an, epi se Wi, pale avèk yo. Se folie de la jeunesse, pa vre? Nou tout nou te pase ladann, men ki malerezman, se imaj sa peyi a ap ofri jodi an, e se menm imaj sa yo chwazi fè yon parèy senaryo. Ou konprann sa m di w lan? M ap, se trè byen. Lè ou mèt tounen ale nan lekòl la avèk li, epi m ap ba w yon memo pou bay direktè lekòl la. Dakò? Loudjina, pa antre dan relasyon de movèz band, evite yon seri de zanmi, evite antre nan yon seri de sèn. Dakò? Dakò. Lè w rive nan laj pou fè aktris lan, lè sa a se yon pwodiktè k ap fè l, se yon bagay efektivman serye k ap fèt. Dakò? Orevwa e mèsi. Dakò. Yon ane aprè ouvèti li, bibliyotèk minisipal Taba a.